N ap salye chak grenn moun ki pral gade e tande videyo sa. Jodi a nou pote yon trè trè bòn nouvèl pou ou menm ki ta bezwen jwenn yon viza etidyan depi Ayiti pou vini Brezil. Ou menm ki ta renmen vin etidye oubyen patisipe nan pwogram sa, ebyen nou pral pataje yon enfòmasyon ki trè trè espesyal, ki trè trè enpòtan pou ou. Avan nou ale pi lwen, nou di ou mèsi paske ou la e nou pap bouke remèsye Bondye Granmèt la ki ban nou opòtinite pou n kapab ansanm nan chak videyo. Yon inivèsite Brezil deside sipòte nou pou nou jwenn plizyè viza pou etidyan ki deside vin etidye nan peyi Brezil. Nou pral kite w ansanm avèk videyo a. Ou menm k ap gade videyo a, li p ap long, gade l jiska lafen. E si toutfwa ou gen plis dout, ou kapab antre an kontak avèk nou apwè. Se yon inivèsite katolik nan vil Rondônia. Se la inivèsite sa a ye. Si toutfwa w se yon moun ki t ap chèche yon viza etidyan, ou bezwen plis enfòmasyon, ou kapab antre an kontak avèk nou, n ap di w men kòman nou ka ede w. E nou p ap bouke remèsye chak grenn moun nan ekip sa a ki vrèman ap travay pou pote anpil bon rezilta, paske nou konnen gen anpil moun ki ta renmen vin aprann yon kou pwofesyonèl, vin fè fakilte, ki t ap vrèman enpòtan pou avni yo. Ebyen, si toutfwa w se moun ki t ap chèche opòtinite sa a, pa rate okazyon sa a. Paske plas yo pa anpil, se 30 a 50 plas pou chak pwofesyon. Ebyen, ou menm ki enterese, rete sou videyo a pou w kapab tande l jiska lafen. E n ap toujou voye yon gwo kout chapo pou mesye Samuel Dorvilus pou gwosè travay sa a l ap fè nan kominote ayisyen an ak tout ekip la. Ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete sou videyo a pou rès enfòmasyon yo. Olá, alunos haitianos. Eu sou o professor Ednei Souza, diretor acadêmico da Faculdade Católica de Rondônia, e é com muita alegria que a gente dá início hoje à entrega das cartas de aceite na parceria existente hoje entre a Faculdade Católica de Rondônia e a SS Intercâmbio Brasil. Com a palavra, Samuel. Nou remèsye Fakilte Katolik pou patenarya sa. Nan non chak etidyan ayisyen, Fakilte Katolik, nou remèsye w. Mèsi anpil. S on gwo pa ki fèt jodi a, yon pa de siksè pou n mennen Ayisyen sa yo vini isi Brezil, kote chak moun ap gen opòtinite pou reyalize rèv yo. Mèsi anpil, pwofesè Ediney. Obrigado, professor Samuel. É com satisfação que a gente inicia então esse processo de emissão das cartas de aceite. Espera todos vocês aqui, alunos haitianos, para iniciar essa formação. Tenho certeza contribuirá muito para que vocês possam ter aí um bom desempenho, possa ter uma grande aprendizagem aqui junto com os nossos docentes, junto à nossa instituição, e tenho certeza que o projeto se propõe a essa formação que contribuirá não só para a vida profissional, mas para a vida pessoal de cada um dos senhores e senhoras que estarão aqui conosco durante o período do curso.